kè. Kisa pou di m konsa mesye? Moun Ayiti sa pa menm pa anmède moun mesye. Sa k pral la? Lanmou a desann sa pou moun ap rele moun nan lè sa a? Alo? Wi matant kòman w ye? Ou anfòm matant e lòt moun yo? Tout moun trè byen. Ok ok. Ah matant ou gen pwoblèm? Ah si w gen pwoblèm matant m panse ke m gen pwoblèm pase w wi. Wi menm si m konn janmen klebe m pa konprann men m gen pwoblèm pase w paske ou konnen nan peyi Brezil nou ye a ah pa gen afè. Paske fòk ou peye kay, fòk ou peye bil, pa gen afè matant. Pa gen afè. Paske ou mèt ap fè yon mwa travay ou pa ka fè 200 dola ameriken. Wi. Mwen yon moun pito te ret Ayiti kòb wap pran ou gate a pito te ret Ayiti wi ou pa gen menm lakay la matant mezanmi ooh.